Ok, mezanmi, ann ale pibliye yon liv avè mwen nan Djoum Road. Just ke, se yon liv m ta pibliye, m di a mwen fè yon ti videyo pou montre nou kòman ke nou ka pibliye la. Nou ka wè se liv mwen la ke m t ap prepare sou Canva. Just ke sa se modèl liv la. Just ke malerezman mwen gentan pataje, mwen gentan save deja sou laptop la. Men ou menm, lè w fin prepare liv ou a sou Canva, just ke ou fin jwenn yon modèl, ou byen anime l, ou byen fè tout bagay ladan l. Just ke ou ka itilize plizyè aplikasyon pou fè l. Just ke men Canva rete pi fasil, fè m ta konseye nou, just ke fè l sou Canva, sitou lè w debitan, paske gen de modèl ki tou sou Canva. Just ke ou ale la, ou ka save li sou laptop ou. Just ke ki sit nou pral itilize, just ke pa bliye nan ebook sa, just ke si w bezwen, ou ka achte li, ou ka achte li, mwen ka voye l ba ou, just ke li gen anpil bagay ladan l, just ke sou marketing digital, just ke, e youn nan konsèy ke m bay nan liv la, se li menm ke m pral itilize la. Just ke nou pale de marketing digital, nou pale de kòman pou modèl yo, pyèj a evite, plan d'action, défi de lancement, just ke, e youn nan bagay sa, se tout sit ke m bay yo, men youn ladan ke se Djoum Road la, se li menm ke m pral itilize, just ke omwen pou m ka fè piblikasyon liv sa. Just ke nou prale, jan m di nou an, nou prale sou Djoum Road, e Djoum Road, just ke mwen m gen kont sou li deja, just ke ou menm si w pa ka kreye kont lan, ou ka toujou kontakte m, just ke mwen pou m ka ede w kreye yon kont. Just ke m ap antre sou yon lòt kont, sa se yon kont ke m gen la, e yon liv ke m t ap eseye kreye, malerezman m pa t fin kreye l, just ke m te gen yon ti pwoblèm avè l, men m ap antre sou yon lòt kont ke mwen genyen, ke m gen liv poste deja, just ke, ok. Ah, wi, dezole, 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 se pa li sa, se pa li sa, se pa kont la sa, just ke, mwen gen plizyè kont, just ke, m byen kwè se li menm sa. Ann ale, mande modpas, modpas la byen rapid. Si m sonje modpas sa, mezanmi, mwen bliye modpas mwen. Ann ale. Ok, li moute la, just ke m ap tann li mache pou n ka antre sou Djoum Road la. Yo mande, yo voye yon kòd ban mwen sou email, just ke yo mande pou yo konnen si se mwen. Mwen menm lè w fèk enskri, yo p ap mande ou bagay sa. Just ke, ok, otantifikasyon an la, just ke pou mete li, se 28 65 47. M prale rapid pou videyo a pa twò long. Ok, just ke, n ap wè la, just ke sa e diferan liv ke mwen genyen online la. M ap wè liv sa, just ke, patnè sa vann 4, la sa se yon liv ke m te poste pou yon kliyan. Misye vann 4 ladan l, ou vini antre 0. Poukisa? Se paske misye te deside met liv sa a 0 dola. Men w ap wè la ke li vann 4. Mwen te pibliye l dimanch lan, li vann 4, gen 11 moun ki vizite sit la. Paske si ke misye te mete, moun sa yo peye misye pa Zelle, misye te fè m voye lyen an ba yo, epi yo peye yo pa Zelle, just m pa byen konnen sa se mwen k ap mete. Just ke nou prale, just ke pou mete yon nouvo pwodui. Kisa n ap chwazi? N ap chwazi ebook. E paske se yon ebook ke nou pral prepare. Just ke kijan liv la ap rele, e jan m di nou te gentan kreye liv la, nou pral chache non liv la. E tout bagay yo se kopye kole, e pa bagay ki pran tan, bagay ou ka fè nan mwens ke 5 minit ou ka avanse. Just pa bliye tout konsèy pou fè sa yo, yo anndan liv sa ke m ap mete a la. E yo mande ki pri ke m pral vann liv sa. Se yon liv ke m pral deside lage pou piyay la avèk 1 dola 50, paske m pral lage liv sa, epi mwen fè next. Ann ale. Men tit liv la la ki moute la, just ke, e Men tit liv la ki moute la. A anlè la, just ke tit liv la anlè a la. Kisa, men tit liv la, comment gagner sa vie grâce au marketing. La, yo mande m yon ti deskripsyon. Mwen te gentan al nan ChatGPT, mwen te fè kreye yon ti deskripsyon, comment gagner sa vie. La, se prompt la mwen mete, donne-moi une description pour vendre ce livre sur Jumod. E men tit liv la ki se comment gagner sa vie. Mezanmi, just m vin pale de sa. Paske prompt se yon bagay ki vrèman enpòtan sou ChatGPT. E pa ChatGPT sèlman, paske gen plizyè platfòm, m gen pou m fè yon videyo sou sa, sou plizyè platfòm ke nou ka itilize nan AI pou nou fè de rechèch byen espesifik. Ok, mwen just kopye deskripsyon an la, epi m ale la nan Joom Mode, mwen kopye kole. W ap wè la, sa se prezantasyon liv la k ap pase. La yo mande ke pou m upload yon cover. Ok, m ale pou m pran cover liv la, paske men cover liv la, just ke se yon foto de paj, epi ou pral wè ke li pral parèt la. A di lè m rantre sou sit la, se sa ke li pral wè. Just ke la, yo pral mande nou pou n fè yon ti pale de liv la, de detay li, just ke de kisa ki gen anndan liv la. Ok, la, kisa m pral mete la? Mwen ka mete la, pou lè moun nan, premye, lè moun nan vini, pou moun nan yon premye enpresyon de liv la, kisa moun ap wè anndan liv la. Ann di lè moun nan vini, premye bagay moun ap wè nan liv la, se, nou vle pale, premye bagay la, se marketing digital. Ok? Pou moun nan wè kisa marketing digital, se de marketing digital n ap pale avèk. Premye paj la ki se, Bon, an mete marketing digital la anlè a la, just ke se somè a, e n ap mete marketing digital la la, men n ap mete yon lòt bagay avè li, just ke ki se sa, ok, comprendre les bases de marketing digital. Just ke, ok, e la, kisa n ap mete, nou ap mete kisa l ap jwenn nan pati sa. Se just yon ti intro pou moun nan wè de kisa liv la pale. Ok? M ap mete toujou diferan modèl, mwen chwazi dènye imaj, m ale rapid. Sa, li byen kominike. Ah, la. La pou mete sa, epi Just mwen ka mete just sa, m pa, se just mwen itilize. Ou menm ou ka pran tan w, just ke aprè, just ke lè m fin record videyo a, m ka pran le tan m moute pou m modifye l ankò pou m pran ladan l, pou m fè plis bagay ladan l. Ok, paske m pa vle videyo a pa twò long. Just ke ann ale la, la, lè moun nan moute la, moun nan ap gentan wè tout sa ki gen anndan liv la. Just ke, epi kisa m fè, just ale m fè save and continue. Epi la kounya la nan pati sa, m pral ensere liv mwen an la. Just ke m moute sou computer a la, just ke m ale, mwen pran liv la e mwen ensere, ou wè liv la pral download, just ke mwen gentan la prè pou m pibliye liv la. Men sit la gen anpil bagay, sitou pou payout, kòman pou peye, kòman lè moun peye w, kòman w ap jwenn kòb la, kòman pou rete, gen anpil lòt bagay ke ou ka konfigire. Ou wè la, just ke liv mwen gentan pibliye, liv mwen gentan deyò la. Just ke, ok, la se lòt bagay, mwen, m ka tag moun, m ka fè sesi sela, ok. La yo mande w kategori liv la. Nan ki kategori liv la prale? Nan ki kategori se motivasyon, ann gade yon ti bagay. Ann ekri motivasyon, ok. Bon, nou pa jwenn motivasyon an la, just ke se marketing, ekri marketing. Business money and marketing, ok, just ke, ann pran sa, just ke mete ladan, ok, mande m tag yon moun, just ke, fini la, ou fini, just ke, e, ou fè save, just ke, bagay ou pibliye. Just ke, ann al gade, soti pou nou wè liv sa la, pwodui liv la, ki se pwodui liv la te bay, wè, men ni, paske men liv la la, just ke, men liv la la, ki se Comment gagner sa vie grâce au marketing digital. Kounye a la, lyen sa, mwen pou m fè marketing sa m pral fè, m ap just pran lyen sa ki anba a la, Just ke, e mwen pral pibliye l anba pòs mwen Facebook, si m se yon TikToker, m se yon moun ki gen yon gran odyans, si m gen yon zanmi, mwen ka mande zanmi an just ke pou l pataje liv sa sou paj li, e tout moun ki achte, just w ap ba l yon komisyon. Men mwen menm kisa m fè, m fè yon bagay ki pi efikas. Just ke m di sa, mwen m pa yon TikToker, m pa yon moun ki gen pil abòne, m fè yon bagay trè senp, just ke m ale, mwen kreye yon ajan AI ki pou vann pou mwen, ok? Jan m di w la, mwen kreye yon ajan AI ki pou vann pou mwen. Pou m kreye ajan AI sa, kisa m fè? Mwen gen plizyè sit ke mwen ka itilize. Just ke mwen ka itilize Heygen, ok? Ok, m ka itilize Heygen, ki se yon sit, just ke pou m kreye yon ajan AI, just ke pou m vann liv sa. Ok, just ke mwen ka kreye yon ajan AI apati de Heygen. Pou m vann liv la. La, w ap wè, se de ajan ke m te gentan kreye la, ok, ki prale la. E la, just ke, kisa m pral fè? Apati de sa la, je pwojè, just ke, e kreye pwojè, kreye videyo, AI, just ke la, mwen pral antre ChatGPT, m pral di ChatGPT jenere pou mwen yon prompt, just ke pou m fè dam sa a pale. Paske men tout sa moun ap jwenn anndan liv la, men kisa w ap jwenn, epi dam sa li menm, li pral pale de liv mwen an, li pral di men kisa si w achte liv sa, men ki avantaj w ap jwenn, m ap pibliye sou Facebook, m pibliye sou TikTok, just ke, epi liv sa li menm, li pral vann pou kont li. Bon, mèsi anpil, se te ti videyo sa ke m te pote pou nou. Mèsi anpil, pa bliye abòne, like pou mwen, silvouplè.